Yo di m poko ap mouri, m la toujou. Alò depi m la, ap toujou gen System Band, epi depi gen System Band ap toujou gen bon konpa. Mèsi. Le System Band. System Band se yon gwoup ayisyen ki jwe konpa ki te fòme an 1980 pa ansyen manm gwoup Frè Dejean yo. Gwoup la te pran nesans sou inisyativ Isnard Douby, ki se chantè gwoup Frè Dejean alepòk, ansanm avèk Harold Joseph avèk Lesly Douby. Yo te gen kòm mizisyen, Lucien Céran Junior, sax alto, Jean Vonsky, sax tenò, Reginald Benjamin, gita, Ronald Smith, gita akonpayman, Ernst Vincent, bas, Jean Maurice Mathurin, batri, Roger Laurent, konga, Frantz Avin, pèkisyon. E yo te genyen kòm envite nan twonpèt Anderson Cameau e Jacques Lhérisson sou klavye. Touswit apre albòm a siksè gwoup Frères Dejean an 1979, ke nou konnen youn nan pi bèl albòm Frè Dejean pa janm fè ki se L'Univers, ebyen nèg sa yo pral kite gwoup la pou y al fòme Le System Band an 1980. E nèg yo pral sòti premye albòm yo, ki se youn nan albòm System Band pa janm reyalize o nivo aranjman mizikal ni bò kote tèks. Yo te rele albòm sa a Banm Pase, e m te twouve se yon bon chwa kòm non pou yon albòm yon gwoup ki fenk ap parèt. Menm lè ke mizisyen ladan l yo te gentan trè koni alepòk. Ebyen sou plak sa a nou te jwenn Banm Pase. Konplent. Eprèv. Pita pi tris. Po pouri. Maestro Isna, kijan w ye? Vye frè m nan anfòm, nou trankil, gras a Dye. Fizikman, moralman, nou trankil. Bon, System Band fòme, nou sòti egzakteman 24 jen 80. 80. 80, 24 jen 80. Vizyon an se te, m te nan Frè Dejean, epi mesye yo vin pati, yo lese, yo rete Ayiti, y al Ayiti, epi mwen ret New York, epi m fonde System Band avèk Harold Joseph. Men nou pa t fè l, nou pa t fè System Band kòmsi pou se te yon bagay an jwèt, non. Nou te vle se yon bagay tout bon pou l te ye. E se sa k fè jiskaprezan, nou still la toujou, n ap jwe. Malgre van e mare, nou kenbe kanmenm. Moun yo trè satisfè. Plis de slogan ke mwen menm m entegre nan djaz la, m mete imou, kote m mete kè kontan, kote moun toujou kè yo kontan depi se nan System Band y ap vini. Epi non sèlman sa tou, gen bon konpa k ap jwe tou. Bon konpa. Bon, moun yo, lè yo la, lè yo nan System Band, yo lakay yo, yo santi yo byen. Lè nou kòmanse, te gen anpil òkès ki te la deja. N ap pale nan New York, te gen Tabou Combo, Skah-Shah, Jet, Tex, te gen yon pakèt, te gen lòt djaz ki te devan. Men pou te pran nan mitan djaz sa yo. Fòk ou te travay anpil. Fò te gen bagay nan men w. A wi, fò w vin avèk bagay serye. Se te siksè enstantane bò kote piblik la e menm te gen kritik tou paske w konnen fanatik Frè Dejean yo p ap padone yo. Tout mizik yo te mache, men Konplent se te veritab hit sou albòm sa a, ki se yon chedèv mizikal. E si Konplent te ka hit albòm nan, sa montre w lan tan sa a ke piblik la te prime kalite. Ki se youn nan bagay jounen jodi a ki vrèman diferan nan milye nou an. San nou pa bliye Banm Pase tou ki te yon hit. E yo pa t kanpe. Touswit, 1 an aprè, yo pral sòti dezyèm albòm yo, ki te gen sou li, Oula Woup, Business Woman, Mal Incurable, epi Gladia. Youn nan mizik ki te mache sou albòm sa a, se te Bèl Chè Manman. Men albòm sa a pa t vrèman gen siksè paske ak fòs System Band te parèt la, yo te santi vitès la te vin vrèman redui konparativman avèk albòm Banm Pase a. Ebyen, an 1982, Douby tante retounen nan Frè Dejean. Yo menm gentan anrejistre yon albòm, yo pral rele li Sans Rancune. Men sa pa t dire, misye te reflechi e li te retounen al kontinye avanti System Band lan. Men yo te soti albòm nan kanmenm. Lè System Band fin fòme, yo vin regrèt kòmsi yo vin chèche, voye chèche mwen avèk André ankò, yo di mesye n ap kite afè System Band lan, n ap refè Frè Dejean ankò. Epi nou tande, nou di dakò, epi nou kite Ayiti, n al New York, nou ale. Nou fin fè plak la byen fèt. Plak sonnen seryezman tout bagay. Bèl plak. Epi sa k vin pase, menm kote a, ni Douby, ni Reginald, bon, ni N. Sanvono, bon, menm sou foto a, ou ka wè vizaj Labawi ou fo ladan l. Òkès sa a tou kraze, se sa k fè sou po plak la, lè w gade byen, w ap wè li chire an de, epi yo eseye rekole l ankò, ou konprann, epi l chire, li chire. Aprè Douby fin tounen lan djaz li, an 1982, yo pral sòti albòm sa a. Nou te jwenn sou li Lage Kò w, Djòla Lèlè, Nan Ginen, Kote w te ye, epi bijou sa a ki se Chagrin d'amour. La m pa kache di nou djaz la ap mennen. Y ap mande pou System Band toupatou. 1983, twazyèm albòm. M p ap ba w manti Pòtoprens tèt anba ak mizik sa a. Tout kote, tout radyo ap jwe yon sèl mizik ki se Vakans. Pa pile. Plezi gaye. Sa m fè yo. Aprann konprann. Se te vrèman yon trè bèl albòm. Aprè albòm sa, System Band, alepòk, pozisyone l kòm youn bò kote tout gwo ki te la avan l yo. 1984, Jako, senkyèm albòm ki te gen sou li De jour en jour, Tèt anba, Fleur d'amour, Gagòt Sistèm. Aprè katran ap sòti albòm chak ane, ebyen pou ane 1985 lan gwoup la pa t sòti albòm. Men, ou konnen aprè depa Duvalier yo an 1986, gwoup la pral sòti kanmenm paske albòm nan te gentan prè, malgre tou li pral fè siksè. Li te gen pou tit Matchavel, ki te gen sou li Anita, Inosan, ki se te 2 gwo hit e li te gen 3 lòt sou li ki se Eprèv, sou tit Chita Tande, Ton Moulen ak Dezolasyon. 1987, setyèm albòm, Matchavel la. Li te gen yon hit sou li ki se Ou twonpe m. E ou konnen aprè diktati a, nan peryòd sa a tout gwoup ki t ap fè albòm yo te oblije fè yon mizik pou bay pozisyon yo paske tout moun nan peryòd sa a t ap eseye demake yo. Ebyen men sa nèg yo te di sou albòm sa a nan mizik sa a ki se Coup de chapeau. Depi 29 an, s on kesyon de diktati k ap pale, ou granmoun ou pa ka fè sa w vle. E siksè gwoup sa pa janm kanpe. Depi yon albòm sòti, li mennen jiskaske li lage yon lòt. Gwoup System Band pa janm sòti yon albòm epòk sa jis paske l p ap mennen. E pou jwe a System, fòk ou gen granmoun sou ou paske djaz la lou anpil ak konpa. Nan kòmansman ane 88 la, nou pral jwenn System ak yon albòm ki se Systemania, ki te gen sou li Pitye pou Ayiti, Loulou, Pwofesyon, Ann fè lanmou, Pwofesi, epi Sistemanya. E nan fen menm ane 88 la, yo pral sòti yon lòt albòm ki te gen sou li Ti Anita, Ou pa kanpe sou anyen, Jalouzi, Move souvni, Kou baba, Reyalite de lavi, epi Anbyans. Aprè sa, gwoup la pral pran poz pandan 3 zan. Lè m di nou poz, se onivo pwodiksyon. Men gwoup la kontinye ap jwe tout kote. Vrèman paske yo pa t gen nesesite sòti albòm paske nan yon ti bout tan yo te gentan gen yon pakèt hit sou mache a. Nou pral vin jwenn yo an 1991 avèk albòm sa ki te gen sou li Fyète Nasyonal, Se Zen, Moun Moun nan, Woule m de bò, Men dan la men, Sistèm an toune, Poko kriye, Fè m ankò. Se pa t vrèman yon albòm a siksè. Men, 1 an aprè, an 1992, Sistèm pral sòti albòm sa kote se youn nan meyè albòm gwoup la depi aprè Ban m pase, chak grenn tit sou li te yon hit. Anbyen albòm sa li te gen sou li. César. Raconte inoubliable. Toujou zanmi. Sistèm banbòch. Madan Popo. 1993, yo pral sòti albòm sa ki te gen sou li mizik sa ki te trè bèl ki se Do m laj. An 1997, Jan l pase l pase, avèk vokal Fritz Frédéric alyas Timito, ke nou pral pèdi. Fritz Bernard Frédéric alyas Timito te antre nan gwoup la an 1981. Li te patisipe lan tout albòm yo antanke pèkisyonis, chantè e konpozitè. Ou sou blòf, ki te sou albòm Viagra ki te sòti an 1999, Ann avanse sou yo, Jan l pase l pase, se mizik li te chante ki te trè popilè. An 2001, malerezman li pral sispann pèfòme sou sèn akoz de pwoblèm sante, epi li pral mouri le 21 fevriye 2007. Men kòm nou konnen, Isnard Douby te toujou kenbe flanbo a, se sa k fè nan kòmansman ane 2000 yo, nou te gentan wè lòt chantè bò kote l, tankou Delly François, Dabens Chéry, avèk Nido Noël ki te lan gwoup Fasad avèk James 12. System Band se youn nan gwoup tout djaz ki ap jwe konpa lou sibi enfliyans li. Nan slogan menm se papa li. Li pèmèt anpil gwoup te jwenn ti priz siksè pa yo nan konekte sou poto Sistèm nan e pandan lontan. Sistèm patisipe edan jwe dan de gwo bout evedman lan mond lan, pami yo Zénith Paris, 1998-99, yo pèfòme ak Kassav an 1992, Mighty Sparrow ak Queen Latifah devan 100 000 moun tout orijin. Aprè sa, albòm tankou Viagra, Baton Moyiz, Konbèland, Nan Bilding nan, Dadalicious, Se nou k konn fè l, se pa menm Sistèm nan, men li te toujou rete yon bon djaz. E se konsa nou pral pèdi Mayestwo Isnard Douby lan kovid 19, jou ki te 9 septanm 2021 an, nan Florid, nan peyi Etazini. Li te gen 72 lanne. Isnard Douby se te yon chantè, konpozitè e yon twonpetis. Ki ale, men k kite yon diskografi enpòtan, sòti lan Frè Dejan rive lan Matchavèl la, ki se Le System Band. System Band ap rete youn nan gwoup ki jwe konpa pi lou, anpil anbyans, avèk slogan.